Bonjou, bonswa a ou menm k ap gade videyo sa, nenpòt kote w ye a, m vrèman apresye lefèt ke w chwazi e w klike sou Haitian Way. M ap envite w enskri sou chanèl la pou w ka toujou jwenn nouvo videyo m ap mete yo. Byen, mes chers amis, nan videyo sa se yon ti konsèy m pote pou nou. Gen yon papa ki te pral mouri, li fè plizyè tan entène lopital, doktè di li pa gen espwa. Papa a rele pitit li yo, li te gen 3 pitit, li rele premye pitit la, li pran yon ti bwa. Li di pitit la èske l ka kase bwa a. Pitit la di l, men wi papa, m ka kase li, sa pa difisil. Epi papa a di pitit la kase ti bwa a. Pitit la annik pran ti bwa a, li kase li byen fasil. Papa a di trè byen. Epi, papa a rele dezyèm pitit la, li ba l ti bwa a, rès ki rete a, li di li èske l ka kase ti bwa sa a. Pitit la di, men wi, papa, byen si ke wi, sa pa difisil, se jis yon ti bwa, sa pa pwoblèm. Oke. Pitit la annik pran ti bwa a, li kase li trè senp. Oke. Men sa papa fè ki trè entèlijan, papa a pran toule 3 ti bwa yo, oke, li pran yo, li bay premye pitit la. Premye pitit la fòse, li vire agoch, li vire adwat, li pa ka kase yo. Premye pitit la di papa l pa ka kase yo. Epi, papa di pase li bay dezyèm pitit la. Dezyèm pitit la fè menm bagay. Li vire agoch, li vire adwat, li woule l, monte l, desann, sesi, sela ba. Li di papa li pa ka kase yo. Epi papa a di trè byen. Pase ti bwa yo bay twazyèm pitit la. Twazyèm pitit la fè menm bagay la. Li di papa li pa ka kase. Papa a di oke, trè byen. Ekoute mezanfan. Sa m vle kite pou nou se ke si nou ekate nou, oke, nenpòt moun ka divize nou, nenpòt bagay ka rive nou. Si nou rete youn ak lòt, de, epi nou retire youn, moun ka toujou fè nou mal, nenpòt bagay ka rive nou. Men si nou rete nan inite, oke, nou rete solidè antre youn lòt, anyen p ap rive nou. E l ap difisil pou moun fè nou mal. Konsèy m pote pou nou jodi a, nenpòt kote w ye w ap gade videyo sa, m konseye w rete nan inite avèk moun ki nan antouraj ou. Rete nan inite avèk sè w, frè w, kouzen w, kouzin ou, fanmiy ou an jeneral, zanmi w, rete nan inite. Lè nou rete nan inite, nou pote bon rezilta, nou pote siksè. Lè nou rete nan inite, moun pa ka divize nou. Lè nou rete nan inite, se yon bagay ki trè bon. Men lè nou divize, mal rive nou. Nou echwe fasil. M konseye nou inite, rete nan inite.